Bondye beni w. Gras Bondye kouvri nou mes amours. Mwen anbrase nou. M salye nou nan non presye Sovè Jezi Kris. Non pa m se Sè Fils-Aimé Catherine. Nou kreye chanèl sa avèk yon objektif pou nou preche levanjil Kris la, pou nou kapab fè l rive kote ke nou menm nou pako ka rive, men pou levanjil ke n ap preche a pou l rive la. Alò, nou pa gen yon chanèl diktati, nou gen yon chanèl kote tout moun k ap sèvi Bondye tout bon vre, tout moun ki gen yon misyon, alelouya, menm jan ansanm avèk nou, pou mennen nanm a la repantans kapab patisipe ladan l, si e sèlman si Bondye dakò. Mes bien-aimés, nou pase jis pou m kapab fè yon prezantasyon yon gwoup adorasyon ke ou wè sou chanèl la. Nou gen kèlke jou oubyen m pa konnen semèn ke ou wè n ap lage videyo kote n ap chante, n ap bay Bondye glwa. Alò nou potko prezante moun yo. Alò nou fè videyo sa yo jis pou nou kapab prezante moun yo. E Mwen te prezante l deja, si ou menm ou potko wè l, si w byen, si w fèk vini sou chanèl la, m ap reprezante m ankò pou nou. Mwen se Sè Fils-Aimé Catherine, mwen ap viv nan Repiblik Dominikèn, mwen pèsevere nan Neuvième L'église de Dieu Missionnaire de l'Ancien Sentier, Fanmi Gwoup Refleksyon, dirije pa Pastè Alexis Jackson. Nan asanble kote m pèsevere, mwen nan manm dakèy, mwen nan kè dadorasyon, Answit, mwen se youn nan pami dirijant yo. E mwen se sekretè jeneral lajenès. E mwen fè pati de yon gwoup evanjelizasyon ki rele Les Guerriers de Dieu, Ministère Évangélisation et Aide. Kote ke nou la pou nou kapab ale wè lòt yo ki kote yo imilye yo. Kote yo, kote kòmsi m te ka di sa, gwo gran yo pa rive nou menm, nou al chèche nanm sa yo. Se sa nou fè. M ap konseye w ret tande rès prezantasyon yo, paske li bon lè w ap tande yon moun, lè w ap tande levanjil moun nan ap preche a pou w konnen ki kote levanjil sa soti. Èske moun sa w ap tande a se yon moun ki nan kondisyon oubyen l pa nan kondisyon? Paske gen moun k ap preche levanjil sou rezo sosyo yo nou wè la, yo marye plizyè fwa. Yo, kòmsi m te ka di sa, yo gen anpil twou nan manch. Ou bezwen konnen kiyès w ap swiv la, byeneme, e ouvè je w kretyen paske w ap viv nan dènye tan. M konseye w rete tande rès moun yo ki pral prezante yo. À la gloire de Dieu. Si w poko aksepte Kris, m konseye w fè sa anvan l twò ta, anvan twonpèt la sone, paske se toutotan ou gen vi toujou, ou kapab fè l. Si w gentan kite lanmò pase, pa gen repantans ankò. Mwen renmen nou nan Jezi. An nou kontinye pataje pwogram yo. Lè nou lage yon videyo predikasyon, lè n ap fè live yo, lè nou lage videyo adorasyon an, pataje l, paske w kapab ede yon lòt beni. Gen moun, mes bien-aimés, se grenn pataj ou a, wi, k ap ede l. Bon, se pa pou sa n te pase. Ke Bondye beni nou, ke Bondye kache nou. Mwen anbrase nou nan lanmou Jezikri a. Mwen renmen nou nan Jezi. Ret tande rès yo. Bonjou, bonjou tout moun, mwen salye nou dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Non pa mwen se Sè Nano Dolus. Mwen se youn nan moun ki fè pati gwoup Tèt Ansanm. Gwoup Tèt Ansanm Adorasyon ki dirije pa Sè Catherine. Alò, nou toujou ap chante ansanm, nou toujou ap adore, ap bay Bondye glwa ansanm, nou menm tou, nou konn, nou menm tou k ap gade nou, ou ta renmen konnen kiyès nou ye. Ebyen, mwen menm, mwen di w ankò, mwen se Sè Nanou Dolus, mwen Ayiti, mwen soti Pestel, e nan Grandans, m ap viv o Kanada, mwen pa marye, mwen se yon manm de legliz batize o non de Jezi Kris de Nazarèt. Mwen pèsevere nan asanble legliz kretyèn de la gras de Sent Yasent dirije pa pastè Stenio pastè Stenio Fresney. E mwen se youn ki fè pati kòmsi lè gen aktivite mwen patisipe, mwen fè pati kè dadorasyon an tou. E pafwa tou mwen konn dirije. Epi timoun yo, se mwen menm e ki, alò mwen se twazyèm moun ki toujou nan aktivite avèk timoun legliz yo, aprann yo chante, aprann yo vèsè, aprann yo la pawòl de Dye e fè lòt tout lòt aktivite avèk yo. Sa pral fè 6 an. Ben, sa pral fè 7 an depi mwen batize e jiskisi Letènèl nous a secouru. Li toujou kenbe m nan liy lan e l ap kenbe m jiskaske Kris retounen. Bondye beni nou. Ou menm ki poko fè sa, mwen konseye w asepte Jezi nan lavi w, ou pap janm regrèt. Babay. Bondye beni nou, Bondye beni nou fanmi m yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a se yon gran plezi pou mwen pou m parèt sou chanèl Sè Catherine Fils-Aimé, kote ke sa fè kèlke jou ke nou ap chante nan gwoup Tèt Ansanm d'Adoration, e n ap bay Bondye glwa, kèlke manm, menm ke youn pa konnen lòt, men nou chwazi pou nou bay Bondye glwa sou chanèl Sè Catherine Fils-Aimé. Men vizaj sa nou toujou wè l sou chanèl la, men nou pa konn kiyès ke mwen ye. Kilès ke mwen ye? Non mwen se Guerline D'Haiti, mwen marye, mwen gen 3 pitit, yon fi 2 garçon. M ap viv Ozetazini, Orlando, Florida, e mwen mache nan legliz Baptiste de la communauté haïtienne dirije pa pastè Mehu Mackendes. N ap bay Bondye glwa nan legliz sa. Epi mwen nan gwoup Happy Singers, nan gwoup dam. E sa fè kèlke tan ke mwen te konn nan gwoup chant, dirije, epi sa fè kèlke tan ke mwen pa ale, e ki koz de tan, epi ou konnen. Nou, men, m kwè ke Bondye li menm l ap ban m fòs ankò pou m rekontinye travay li, paske lè w ap fè yon travay pou Bondye, ou pa sipoze fè bak, se avan pou nou fè. E n ap mande nou kapab kenbe nou nan lapriyè pou Bondye mete fòs li nan feblès nou, paske nou pa sipoze gen feblès si se pou travay Senyè a. So, mwen kontan anpil, paske mwen fè pati gwoup sa, kote ke se yon bagay mwen renmen, bay Bondye glwa, chante pou Bondye, mwen renmen sa anpil, e m di Sè Catherine mèsi paske l te met yon inisyativ kote ke pou l te kreye gwoup sa pou nou bay Bondye glwa. Ke gras Bondye kapab kouvri nou, e ou menm ki ta renmen fè pati gwoup sa, pa ezite ekri Sè Catherine sou Messenger, afen ke w kapab di l ke w vle entegre nan gwoup la, E ou va ladan l pou w vin chante avèk nou pou nou bay Bondye glwa. E pa bliye ou menm ki poko abòne avèk chanèl Sè Catherine Fils-Aimé sou YouTube, ale fè sa, ou pap regrèt paske gen anpil bèl bagay sou li. Priyè, gen anpil priyè sou li, konsèy, ok. Fè sa, pa bliye lè w rive di Ou se nouvo abòne ok ou se yon nouvo abòne epi pa bliye like pa bliye kòmante ok share li patajel pou nou bay yon lòt fanmi pou yon lòt fanmi ka beni avèk nou ke Bondye beni nou ke gras Bondye kapab kouvri nou. Hello guys Bondye beni nou mwen salye nou nan non Jezi Kris de Nazarèt ki gen tout pouvwa ki gen tout otorite alò ou menm ki konn abitye wè nou alò nou se animatris emisyon l'heure de la prière e ou menm tou ke sa fè la premyè fwa ou wèm alò non pa mwen se sè Esther Florvil mwen gen 30 ans mwen abite Montréal Canada avèk paranm yo e nou fiyanse bien sûr E osi nou mache nan legliz Evanjelik Batis Betesda dirije pa le pastè Frisbert Joseph. E nou chante nan gwoup d'adorasyon, nou se monitris lekòl di dimanch e an menm tan dirijant de kilt. Avan sa nou te konn ansenye, nou te konn dirije, men kounya nou pa fèl pou de rezon pèsonèl. So, bien-aimé dans le Seigneur, mwen vrèman kontan du fait ke mwen fè pati gwoup Tèt Ansanm Adorasyon. Se yon gwoup, se la ke tout moun e adore Bondye nan fason pa yo. E gwoup sa, li fèt pa notre jeune sœur Catherine Fils-Aimé. Mwen vle di sœur Catherine mèsi anpil paske li ajoute m sou gwoup la. Se la ke nan gwoup la, w ap jwenn de moun vrèman ki kapab akeyi w. E mwen vle di sòlda mèsi osi paske le Seigneur mete l sou chemen m depi l'année dernière. Bref, donk a ou menm, si ou vle fè pati gwoup Tèt Ansanm, alò ou kapab kominike avèk Sè Catherine sou Messenger e se konsa nou va akeyi w nan non Jezi Kris de Nazarèt. E ou menm ki poko fè sa, ale abone sou chanèl YouTube Sèvant lan. Se lè sa w ap jwenn priyè, adorasyon, predikasyon etc. Se lè sa nanm ou va béni en ce temps de la fin. D'ici là, ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou. Maranatha, Christ revient bientôt. Se te zanmi w, sœur dans le Seigneur, Esther Fleurville, qui vous dit à la prochaine. Mouah. Ciao.